Alo? Alo, kiyès sa? Kiyès mwen di? Si m pa wè kiyès, kiyès? Idantifye w, idantifye w. Jina. Oh, Jina. M la. Ex, ex kiyès? Ex kiyès? Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. E kòm kwa dirè cet homme là a volé 30 dola ameriken. M pa ex ou. M t ap koze avèk ou, nou pa t gentan renmen. M pa ex ou, pa fè m sa. Kiyès ki engra a? Kiyès ki engra a? Kiyès ki engra a? Kòm, kòm, tande, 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 tande. M gen plis de 10 an ke nou pa pale ansanm. M pa kwè ke w kapab rele m nan telefòn pou vin derespekte m. Kiyès ki engra a? Kiyès ki engra a? Ah, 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 ou twonpe w, ou twonpe w, sè m cheri, ou twonpe w, sè m cheri. M pa yon gason visye. M t ap koze avèk ou, ekoute byen, ekoute byen, m t ap koze avèk ou, kounye a la ou menm ou envite m lakay ou, pa respè ke m gen pou ou, pa respè ke m gen pou ou, etanke yon gason ki gentleman, ou ban mwen manje, paran w ban m manje, m pran manje a m manje, kounye a la pou m pa fè nou wont, m pa t vle kale sipestasyon mwen. Ou pa konn sa w ap di. Ou pa konn sa w ap di. Ou pa konn sa w ap di. Se ou k koz nou pa ansanm. Nou t ap gen 10 an de maryaj ansanm. Nou t ap gen 10 an de viktwa, 10 an de gras, 10 an kote ke mwen ansanm avèk ou te kapab gen 12, 13, 14 timoun. Men w t ap pran pòz enteresant pou w pran pòz fanm pòt, pran fanm eklere w, fanm Pòtoprens ou, fanm sesi sela w, fanm Etazini, ki pa fè manje pou gason. Se deklarasyon sa ke w te fè ki te mete yon dezinyon nan mitan nou pandan ke m ap koze. Ou di ke w pa fè manje pou gason, w p ap boule mon pou gason, fè makak, pran pòz fanm gwo limena w kounye la mwen ki, mwen soti kò m nan relasyon an. E pa mwen menm, e ou k koz, e ou k koz. Se yon sèl, tande, tande, e pa vre, e pa, sa w ap di a ou pa konnen, ou pa konnen. Si ke mwen, mwen pa t vin pou m rete, imajine w ke mwen fè w favè m al anndan lakay ou, mwen rantre anndan lakay ou, pa gen sa ke nou fri m mwen pa manje, pou m montre nou kote ke mwen fonn nan nou menm, pou nou fonn nan mwen menm. Ou konprann? Menm lakay, lè m parèt lakay ou a, menm, nou ban m kafe a, m pran l. M jwenn gen manje nou ke yo te kite yè, ki te dòmi, mwen pran l. Poukisa? Pou m kapab montre nou vin fè yon sèl fanmi. Men ou menm, pandansetan, ou menm ou te toujou nan lakou a, nan telefòn, fè makak, pran pòz sipèsta w e ti sò la omwen si l te, si w wè si l te pare li m t ap pran l te toujou nan kizin pou m montre ke paske lè w renmen avèk yon moun, lè ke m al parèt lakay ou menm nan men ti fò, ti sò m manje a, e pa anyen non, lè w renmen avèk yon moun fòk ou met pye w nan dlo pou li. Mwen menm nan kounye a piske m konnen ke, o, Padon, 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 m twouble. Lè ke w renmen yon moun, fòk ou met pye w nan dlo pou li. E pa renmen avèk yon moun, met pye w nan dlo pou li. Kounye a la pou fè tout sakrifis. M fè yon sakrifis nitrisyonèl, manje nan men w, manje nan men paran w. Nou t ap ansanm, nou t ap gen 10 an. M pa koupab nan sans sa. Se ou k koz kounye a la, se relasyon an pa menm jan. Èske w, non, pa gen dezyèm chans non. Ou t ap bay kòb divòs la? Li pa posib. M marye la, m pral gen 2 zan de maryaj. Madanm mwen jere m trè byen. Ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka fè anyen. Li twò ta pou ou, sè m. Jina, li twò ta pou ou. De kounye a la demen w lè, ou nan tout jèn, maten, midi, swa, ap rele Yawe ban m yon nèg nwa. Sè m, li twò ta pou ou. Li fèmen telefòn nan figi m. Li twò ta pou ou. Li twò ta pou ou. Ou pa ka vin derespekte m. Soti pou kraze fwaye m. Jina, Jina, m pa pran sa nan men Jina. Jina, m pa pran. E manje m te konn manje lakay ou a vin rele m ex. M s on ex nitrisyonèl paske m te gentan ap manje lakay ou. Men ex etanke amoure a, m potko ex amoure. Ex nitrisyonèl mwen. Pa janm fè m bagay sa ankò. Bon, m pral ba w apèl.